Èske se pa manje mesye? Jan m te grangou la, m kòmanse preche. Ou menm ki nan peche, Jezi ap retounen. Konvèti, repanti, Jezi ap retounen. Konvèti, repanti, Jezi ap retounen. Bondye renmen w frè m. Sè mwen, Bondye renmen w, ou menm k ap koute m. Doktè pa vle manje ap soufri. Li pa bon bonswa. Aksepte Jezi. Bonswa sèvitè. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye sèvitè? Ah, fèt la frè m. An pasan, ki pawòl te di m de pase m te pataje ansanm avè w la? M pa konnen si w ap konsevwa sa. Ou mèt pale monchè. M te pase pou m te di w konsa Jezi ap retounen. Zòrèy mwen k ap tande w. Jezi renmen w. Wi. Jezi di konsa fò w pataje avèk moun ki nan bezwen. Jezi di konsa lè w genyen fò w bay moun. Jezi renmen w sèvitè. Apre sa, sa l di ankò? Li di pataje. Fò w pataje. Kòmsi de talè w te pataje, m mande w. Apre pataje a, èske se pa yon lòt bagay li di? Wi menm. Jezi di l renmen w. Fò w pataje. Mwen menm menm kòmsi l renmen. Wi, l renmen tout moun. Men li di konsa fò w pataje. E li tou di konsa, depi moun nan chache, l ap jwenn. Moun ki frape y a ouvè pou li. E moun ki mande tou y a va ba li. Se Matye 7 vèsè 7 ki di sa. Ok. Apre sa, kounye a la. Sa w vle di pa la? Ou konn sa m vle di pa la, sèvitè? Depi lè m te sèvitè, ou konn wè m ap sèvi atè? Manje gou. Lè mwen la sèvitè genlè pale kreyòl ou pa konprann kreyòl. Sèvitè tonnè kraze m sèvitè, ou pa pran kiyè de sa pou ba mwen non bagay sa. Fout ban m manje a. Mèsi.